Radyo Vwa Rektimizo. E kèk fwa nou konn ap swiv ou, e gen lapolis ki te anonse pa rapò a kesyon ensekirite a ki gen nan depatman an, ki gen nan komin nan, gen de dispozisyon ke yo t ap pran pou yo frene kesyon sa a. Men sa ki te enterese nou nan kesyon an, nou te bezwen konnen direksyon polis nasyonal la se ki kontwòl ke li genyen sou yon seri de enstitisyon ki genyen de zam ki nan men yo, e tankou nou konnen ke gen kò sekirite yo, men konsa tou genyen polis minisipal meri Okay la, nou ta gen bezwen konnen, paske nou wè yo nan lari avèk gwo gwo zam, bon zam sa yo konn jeneralman se zam de gè ke yo ye, nou ta renmen konnen ke se ki kontwòl ke nou genyen de zam sa yo ki an sikilasyon. Bon, dosye sa a, m te pale sou li deja, se yon dosye afè polis minisipal ke direksyon jeneral lapolis la te pale de, te trete l deja o pli wo nivo, e yo trete dosye sa a deja, yo, chèf lapolis la te pran dispozisyon, m kwè l te travay avèk lòt otorite yo nan nivo pouvwa egzekitif la, pou yo te fè yon pwomosyon, pou yo te mete a dispozisyon meri, yon ansanm de meri ki ka pèmèt ke nan kad egzekisyon misyon yo, yo ka pèmèt ke yo fè travay yo mye. Donk, se yon dosye ki deja trete deja o nivo direksyon jeneral, mwen menm m pa gen pou m entèveni ladan l. Men lè w di trete a, kòm ou menm ou pre direksyon jeneral, sa vle di ke se poutèt sa w la pou kapab bay nou enfòmasyon. Sa vle di ke zam, èske polis minisipal la, yo di ke yo gen dwa pote zam de gè nan men yo? Se sou sa ki ta gen pou wè avèk atribisyon polis minisipal la. E zam sa yo ki nan men yo, èske se zam ki legal, ki kote ke yo anrejistre, e nou menm ki kontwòl ke nou genyen yo, nou menm pa rapò a yo menm? M pale avè w klè, m di w ke o nivo direksyon jeneral lapolis la, se yon sijè yo abòde deja o pli wo nivo. Donk mwen, m pa gen pou m diskite sou li ankò, m pa gen pou m kòmante, ni pou m pa gen fè gen enfòmasyon nou menm, paske ou di yo diskite, sa pa vle di anyen pou nou menm. Diskite a se ou menm ki konnen li, men popilasyon pa konnen li, kisa k nan diskisyon an, kisa yo di menm? M kwè se yon bagay ki te nan laprès, laprès te pale de sa deja, direksyon, chèf lapolis la, o pli wo nivo, li te pale de sa deja nan plizyè konferans, nan plizyè okazyon li te gen pou l te fè sa, li te pale de sa deja. Men sof ke sa pa rive nan depatman Sid la, men ou menm tou, kòm wòl pa w, sa se yon bagay ki enterese nou menm, sa vle di ke se ou menm nou konnen la, w ap pale de bagay ki nan nivo Pòtoprens, men ou reprezante direksyon jeneral Pòtoprens lan. Sa vle di si n gen bezwen enfòmasyon, se ou ke pou nou jwenn. Bon, kounye a la, m panse ke w mye plase kòm ou konnen sa laprès di, sa direksyon jeneral la di, nou menm nou ta bezwen konnen ki sa l ye menm. Antouka, nou menm, o nivo direksyon depatmantal di Sid, deja, m di w sa plizyè fwa deja ke direktè jeneral lapolis la trete sijè sa deja, li pale de sa deja. Donk, nou menm bò kote pa nou, jan m fin di n deja, ke lapolis o nivo direksyon depatmantal Sid, n ap travay de komen akò avèk popilasyon an ki pou pèmèt ke gon klima de stabilite, yon klima de kalm, de kalm ki renye nan depatman an. E se nan kad sa, nou mete an plas yon klima, yon operasyon ki rele operasyon Okipe Beton ki fè nou arete yon ansanm de moun ki te efektivman enplike nan zak sa k ap fèt nan vil yo. E anplis, gen moun, gen temwen ki vini, ki idantifye moun sa yo menm ki t ap komèt zak sa yo nan vil la.